Gade Anita, m fè tout sakrifis, m fè tout sa m pa t dwe fè pou m okipe w, pou m peye lekòl ou. Chak 8 è diswa pou 5 è dimaten, mwen avèk yon bwat kapòt nan men m, m ap woule anba jèn gason pou m ka peye lekòl ou, pou m ka ba w tout sa w gen bezwen, pou w ka alèz Anita. M pa kwè pandan w fenk gen 14 an pou w ta lage tèt ou nan renmen. Ou wè ki mizè m ap pase Anita. Apre de jodi an, m pa ta renmen tande pawòl renmen sa nan bouch ou ankò Anita. M pa di w p ap renmen, w ap tann lè w Anita. E gade non timoun. Nan egzamen yè a, gen anpil elèv nan klas la ki pa fè pwen ditou. Men timoun, pou jan m pran san m pou m travay avè nou, pou jan m pran san m pou se sa nou remèt mwen? Gen yon elèv nan klas la, li pa travay ditou. Li pa remèt mwen anyen nan fèy la. Anita! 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 Lè di l mèt la. Rete! Dat m ap rele w la, ou pa t janm tande Anita. Bon Anita, ou menm ki pi kretin nan klas la. Nan egzamen yè a, ou pa fè anyen nan fèy la. Anyen ou pa fè nan fèy la. Lè m ap travay, w ap tchat nan telefòn. Lè w pa nan telefòn, tèt ou atè. Lè tèt ou pa atè, w ap panse, ou byen lwen. Mande m a kiyès w ap panse m pa konnen. Gade Anita, gen yon lè k ap rive, w ap bezwen lekòl la ou p ap ka jwenn li. Ou tande sa m di w? W ap bezwen lekòl la ou p ap ka jwenn li. Manman w ap fè tout sakrifis sa yo pou l peye lekòl pou ou, ou pa enterese. Oke Anita. Bonswa papi. Oh bebe, m panse w al lekòl jodi an wi. M pa t ale non bebe. M pa t ale non bee. Maten an, m pa t santi kò m. Se sa k fè m pa al lekòl. An pasan, ou te byen konpoze yè? Yèswa m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Tout maten an m ap rele w m pa ka jwenn ou. Sanble telefòn ou te dichaj. Papi, yè m pa fè anyen nan fèy la. M pa byen konpoze menm. M te jis ap panse avèk bèl moman nou te pase avan yè yo. Waw, papi! E konsa w te konn fè lanmou? Avan yè ou fè m santi m ap viv. Gon jan ou souse kou m. Waw! Papi! Ou vrèman dous. Avan yè, m te tèlman kontan lè m rive lakay mwen. Waw! Se sa k fè m pa byen konpoze yè a wi. Tout jodi an, pwofesè ap pale nan klas la, m byen lwen. M ap panse a bèl moman nou te pase avan yè a. Papi, kilè n ap pase yon bèl moman konsa ankò? M pa ka tann non, papi. M pa ka tann mwen menm. Bebe, ou menm tou, ou konn fè lanmou anpil anpil. Ou wè avanyè, gen yon jan ou pase men w sou kò m. Ou fè m santi m ap viv. Gen yon jan ou tache bouch ou nan lang mwen. Se tankou tabak ki tache nan nen. M santi m ta ret bò kote w pou tout tan. Pou n ap fè lanmou, pou m ap souse kò w, pou m ap rele w manmi, w ap rele m papi. Waw! M pa ka tann ankò cheri. Franchman, m santi m ta rete bò kote w pou tout tan. Bebe, ou wè bèl moman nou te pase avanyè a? Waw! Sa p ap janm sot nan lespri m. Tèlman w te dous. Papi, men sa m ap fè. Demen vandredi, m pral pase yon konsin avèk ti zanmi m nan. M pral di l konsa pou l al chache m lakay la, pou l di manman m nou pral nan jèn. Depi l di manman m nou pral nan jèn, manman m ap kite m ale. M ap vin lakay ou a, m ap fè jounen an avè w, tande papi. Ou tande cheri? M ap vin fè jounen an avè w lakay ou a. Tande kè. Oke bebe, m ap tann ou. Demen si Bondye vle, se sèl mwen k ap lakay la. Dakò bebe? Je t'aime. Ey, Natacha, sa w fè m la avanyè? Ou pran kòb mwen nan men m, ou di m mèt al lakay mwen, w ap vin ban m livrezon an lakay mwen. Ou fè m pase pwa, m ap tann ou, ou pa vini. Ou wè Shorty, m pral demare w la Natacha, m tou di w sa mafya. Jacquelin, se pa fòt mwen non. Avanyè m pa t santi kò m, se sa k fè m pa t al ba w livrezon an lakay ou. Oke? Se pa fòt mwen. Ebyen sa w ap fè? W ap tou al pran l kounya? Non Shorty, w ap kale m lajan m. M pa bezwen ankò oke. Ou wè lè m vin nan baz la la, gen plizyè lòt fanm, se ou m chwazi, se paske m vle w fè kòb. Gen anpil bèl lòt fanm la. Gen anpil bèl medam la ki byen anfòm. Lè m vin la, m pa janm ba yo kòb mwen. Se ou menm m toujou fè fè kòb. Epi w ap vin pase m nan tenten. Kale m lajan m tande Shorty. Jacquelin, lajan an te gentan rive nan men m. M p ap ka remèt ou l non. Si w vle, vin al pran sèvis pou kòb ou a. M p ap ka remèt ou l. Vini m al ba w sèvis pou kòb la, oke. Oh! Kisa w di la Shorty? Ou p ap ka remèt mwen kòb la? Talè w pral konnen tande Shorty. Ebyen, si m byen konprann, w ap bat mwen Jacquelin? Oh! Gad jan manzè frekan mesye, m pral montre w yon bagay. Natacha, sa w gen la sista? Sa w gen la Natacha? Jacqueline, poutèt kòb li te ban m avanyè a, pou m t al ba l livrezon an lakay li a, m pa ale, li vin la l fout mwen plizyè kalòt. Li fout mwen plizyè kalòt. Natacha, m toujou pale w. Lòt medam yo toujou pale w tou. Nou toujou di w, piga ou pran kòb nan men kliyan pou w al ba l livrezon lakay li. Si kliyan an bezwen sèvis nou, l ap vin nan baz la la pou nou ba l sèvis. M toujou di w sa. Ou pa wè mwen menm, kliyan konn ofri m kòb pou m al ba l livrezon an lakay li, m pa dakò. L ap vin nan baz la pou l pran sèvis. Oke? Tout sa se ou menm ki koz. Tout sa, se Anita ki koz m ap pase mizè konsa. Sa m ap fè a se pa renmen m renmen l. Mwen reziye m, paske fò m peye lekòl Anita. Fò m okipe l, fò m ba l manje, fò m ba l bwè, fò m abiye l. Se li menm ki koz m ap pase mizè konsa anba jenn gason. Men kounya, nèg la vin la se pa de kalòt li pa ban mwen. Si m pa t gen pitit, m pa t ap fè jan de bagay sa yo. Se pa renmen m renmen l. Ebyen Natacha, reziye w sista. Chemen lajan toujou gen pikan. Mwen menm tou, m pa renmen sa m ap fè a. Men, mwen gen de pitit san papa nan men m, se mwen menm ki tout yo. Mwen reziye m mwen fè l. Defwa jèn gason an konn vin la, tou santi fò, tou swe, tou bouke. Mwen reziye m mwen kite l moute sou vant mwen. Men se pa mwen k ta vle l. Se paske m gen de pitit san papa nan men m pou m voye lekòl pou m bay manje. Mwen reziye m sista. Sista, m p ap ka rete aswè a non. M pa santi m byen ditou. M santi tout figi m ap pike m. Kote m sot pran kalòt yo? Gade anndan an sista. W ap wè m gen yon sachè nwa ki gen de twa kilòt ladan l avèk yon bwat kapòt. Sere yo pou mwen tande sista. Demen swa m a pran yo tande. M ale sista. Bonswa Nadia. Ah Anita, kote w pral la? Vin chita non sista. Nadia, m pap twò rete non ti baz, paske manman m pa konn si m soti non. Gade Nadia, ou konn sa w ap fè pou mwen ti baz. Pita, ou pral lakay la. W ap di manman m konsa, demen si Bondye vle, m pral nan jèn ansanm avè w tande. W ap di manmi m, demen vandredi a, nou pral nan jèn ansanm tande. Ou tande sista? Tanpri Nadia, fè sa pou mwen tande. Paske, demen si Bondye vle, Jeff di li bezwen m pou m al lakay li a pou nou fè yon ti pale. Nou ka fè jounen an, tande. Tanpri sista. Oh, Anita, gwosè manti sa ou voye m al bay pou ou sista? Anita, si manmi w konnen ou pa t al nan jèn vre, li pral pran m pou yon moun ki pa serye wi. Li pral di se mwen menm k ap gate w wi Anita. Ah Nadia, tanpri Nadia, fè sa pou ti baz ou Nadia, tanpri, fè sa pou ti baz ou tande sista. Ebyen oke sista. Apre sa Anita, m pap fè bagay sa yo ankò tande ti baz. Bagay sa yo gen danje ladan yo tande. Si w gen yon pwoblèm la yo pral di se avè m ou te soti. M ap fè l pou ou jodi an, apre sa, pa vin mande m pou m fè bagay sa pou ou ankò tande Anita. Oke? Ebyen oke Nadia. Mèsi anpil ti baz. Mèsi anpil tande sista. M ale. Bonswa manmi Anita. Bonswa Nadia, kòman w ye? Kijan manmi w ye? Ki mirak Nadia, sa fè lontan m pa wè w. Mwen byen wi manmi Anita. Manman m pa pli mal non gras a Dye. Kote Anita, li pa la? Anita pa la non Nadia. Mwen voye l nan mache a al achte yon bagay pou mwen. L ap vini kounya wi. W ap tann li? M pap ka rete non, paske m gen yon bagay m pral fè pou manmi m. Lè l vin la a tanpri, di l konsa, demen si Bondye vle, a 7 è, m ap pase chèche l pou n al nan jèn, tande. Di l sa pou mwen silvouplè. Ebyen oke Nadia, lè l vin la m ap di l sa pou ou oke. Li t ap byen bon si Anita ta pran chemen legliz pou li. Paske m kòmanse pa ka konprann Anita menm nan kay la. Chak vandredi Nadia, ou mèt vin chèche l pou l al nan jèn oke. Ebyen ale non.